Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo a. Bon, jodi a mwen pral pran nou de meyè fason epi kèk teknik tou pou w ka abòde yon fi ke w renmen a nenpòt kèl andwa a, kit se nan kòmsi nan yon bar, nan yon plas oubyen lekòl. Enben, m vin pale w kòman pou w abòde yon fi. Mesye, nou prè? Enben, pran yon ti tan, like, epi abòne, n ap vini, n ap tounen ake videyo a pou ou. Bon, mesye, ann pase a laksyon, mesye. Bagay la trè senp. Lè w kwaze yon fi, bon, sa depan de kote ou kwaze l la, si toutfwa ou kwaze l sou yon plas, bon, kòmsi ou ta chita anfas li, bon, si toutfwa ou anvi apwoche l, avan w apwoche l, pa kouri pati sou li britsoukou, ou sipoze pran tan w, ou fè moun nan konnen ke w ap vin pale ansanm avè l, pran ti tan, gade l, epi si w wè toutfwa li vin wè w ap gade l, ret gade l, jis kòmsi pou fè l konnen ke w ap vin pale ansanm avè l. Men avan w fè sa, ou pral fè yon ti voye zye w lòt bò. Apre sa, w ap retounen gade l ankò pou wè si l ap gade w. Enben, si w wè l ap gade w, enben fè yon ti souri. Jis kòmsi pou w ka mete l alèz. Ou konn, la, li pral konnen w ap vin pale ansanm avè l. Men depi toutfwa w pa vin pale ansanm avè l, li pral pran w pou yon move moun. Li pral panse mal de ou. Enben, mesye, ann ale. Wè la, w ap deplase pou al pale avèk fi a touswit. Lè w rive, bon, si toutfwa se chita moun nan chita, pa mande l si w ka chita akote l. Sa se yon, e depi toutfwa ou pral mande l pèmisyon pou w chita akote l, la, ou pral kòmsi gentan lage tèt ou nan tou. Se parèt chita, epi rantre nan yon konvèsasyon lwen, jis pou w ka rive sou li dirèkteman. Epi, avan w fè sa tou, chèche konnen yon bagay ke w li pran tan ladan l. La, si toutfwa ou wè se yon fanm ki kòmsi levanjil, la, ou ka soti ak yon ti bagay konsa, ou di ke depi lontan, m toujou ap fè rèv ke m konvèti, men m pa janm jwenn yon moun priye pou mwen. Wè la, akoz se yon sè levanjil li ye, li pa ka pa reponn ou menm. Enben, ann al wè yon lòt ti teknik ankò. E avan n pati, bon, si toutfwa moun nan pa t levanjil, depi toutfwa ou gentan rantre nan yon konvèsasyon ak moun nan, ou sipoze ba l yon bèl enpresyon de ou, pou l kòmsi ka toujou sonje yon lè ke ou te apwoche l, ke ou te di yon bagay ki te fò. La, l ap toujou sonje w. Sa ap pèmèt li toujou pale ansanm avè w. E, ann ale lòt teknik nan. Si toutfwa ou wè yon fi, bon, li pa chita, se pase l ap pase tou. La, si toutfwa moun nan ap pase, ou gon lòt travay nan men w la. Ou pa sipoze rele bèy vye non, ey, eps, on dal non. La, ou pral jwe teknik nan ak yon bèl pawòl, mesye. Si toutfwa l ap pase devan w, men se nan bò lakay ou, wè la, ou pral di, e, èske w fè? Wè la, ou pa adrese non, men se tankou w t adrese. Wè la, ou fè yon fason pou li ka konnen se li w adrese l la. Pandansetan ou pa fè l kanpe jis pou w di sa. La, li pral mande w, èske fè pou kisa? La wè ou gentan gou. Wè la, ou gentan fè l kanpe jis pou l tande w. La mesye, si toutfwa nou vle lòt teknik yo mesye, pa bliye di sa nan kòmantè a. Epi m ap lage yo pou nou nan swit. Epi pa bliye abòne mesye, se fason sa nou ka ede m epi pataje videyo silvouplè.